pa gon diferans nan bandi. Kit li bandi ak sapat, kit li bandi ak vès, kit li oligak, se bandi yo ye. Èske vrèman gon diferans nan bandi? Non. Egal, oligak yo avèk nèg ak vès yo, se bandi yo ye. E se bandi sa yo pou nou elimine, pou nou jwenn yon solisyon avèk sa yo mete nou ladann la a. M ap pale avèk nèg k ap fè brigad nan Kanapevè yo, nou menm ki gen zam nan men nou, se pou nou vire zam sa yo sou primati a. Pandan nèg yo anndan primati a, se pou n al fout dife sou yo, se pou n al rache yo, se pou n al tire sou machin primati yo. Se pou n al mete dife nan anbasad yo. Se la pou n ale. Paske se moun sa yo ki te bay ti mesye yo zam ki fè nou menm jodi a nan Kanapevè, nou pa ka dòmi lannwit, nou oblije ap fè brigad pou nou siveye kominote nou. Konbyen tan n ap fè pou n ap fè brigad? Tout rès vi nou? Ebyen, si n al atake ti mesye yo, se tout rès vi nou wi n ap fè n ap fè brigad. Paske nèg a vès sa yo, avèk oligak kowonpi yo, y ap toujou mete bandi anfas nou wi. Jodi a se nou menm k ap goumen avèk yo. Demen se pitit nou k pral goumen avèk yo. Boulos te di konsa, l ap fè len manje lòt. E vrèman vre, w ap wè ti mesye yo, yo pa janm al atake oligak yo. Yo pa janm al atake nèg a vès yo. Ebyen nou menm se moun sa yo ki te bay ti mesye sa yo zam pou te vin teworize nou, se yo menm pou n atake jodi a. Si nou masakre tout ti mesye yo, nou pap lib non. Pitit nou k ap vini gen pou l kanpe nan menm bagay sa, ki pral sibi menm bagay sa pou yo kanpe pou goumen toujou wi. Paske yo pran nou nan manipilasyon, Boulos te di l, Boulos di konsa, mwen gen ase lajan pou m finansye Ayisyen pou m fè len batay kont lòt. E se sa jodi an k ap fèt la a. Alò al tiye ti mesye yo la a, sistèm sa l ap toujou la wi. E nèg sa yo pa sot si pou yo pataje peyi ansanm avèk nou non. Sitou siwo libanè yo pa la pou yo pataje richès peyi avèk nou. Alò konbyen tan Kanapevè pral fè pou l ap fè brigad? Kite pitit pitit nou ap vini pou y ap fè brigad? Oubyen n ap elimine moun sa yo? Kòmanse pran nèg sa yo lè yo nan wout pou y al nan primati, lè yo prale, kòmanse rache yo, kòmanse boule yo, kòmanse veye pitit oligak kowonpi yo lè yo pral lekòl, kòmanse touye yo tou menm jan yo te touye ti bebe a nan dife a, kòmanse fè yo menm, pitit pa yo pral mouri menm jan, paske moun ki anpeche w manje, fòk ou anpeche l kaka. Vyolans ou wè yo fè sou nou an, fòk nou retounen vyolans sa a sou yo pi mal. Fò y ap kriye pou pitit pa yo tou ke yo rache, ke yo boule. N ap kanpe, n ap batay pou peyi nou. Paske Ayisyen ou wè ki la a jodi a, se menm Ayisyen sa a zansèt li te batay an 1791. Ayisyen ou wè ki te fè 1804 la. Li anndan chak grenn Ayisyen toujou l ap dòmi. Nou menm zansèt nou Desalin, li te konnen pou l te soti nan lesklavaj, se pou l ta atake kolon an dirèkteman. Li te konnen tout tan l pa elimine kolon an, esklavaj pa t ap janm fini. Reyalize ke zansèt nou, pou yo te fè 1804, yo te fè pi wo refleksyon. Li te reyalize pou l soti nan esklavaj, fòk li elimine kolon an. Tout tan kolon an la, esklavaj ap toujou la. T ap toujou al chache nwa ann Afrik pou yo te kontinye fè komès yo rele lesklavaj la. Jodi a, pou nou soti, pou nou jwenn yon solisyon, pou nou soti nan bagay sa, li pa lòt moun pou nou atake ke se oligak kowonpi, sitou siwo libanè yo, avèk nèg ak vès yo, paske bandi egal bandi, pou nou delivre peyi a anba malfra sa yo, anba oligak kowonpi a, anba politisyen kowonpi ki mete nou nan sa nou ye la, paske se yo menm ki bay ti mesye yo zam. Moun ki lonje dwèt sou koulèv la, se li menm ki touye l. Alò poukisa nou gen respè pou yon seri de bandi? Tout bandi se bandi! Tout bandi se bandi wi! Se nèg ak vès yo, ak oligak kowonpi yo ki achte zam pou n mete nan men ti mesye yo wi. Pou ti mesye yo vin atake nou, vin teworize nou wi. Sa y ap fè la, se pou yo ka toujou gen kontwòl peyi a. Toujou gen kontwòl peyi a kote yo fè mwen menm avèk ou ap goumen. Si Barbecue pa konprann sa, si Vitelhomme pa konprann sa, si Lanmò 100 jou pa ka konprann sa, li pa wè ke se manipile y ap manipile l pou yo fè l atake pwòp frè avèk sè l. Si li menm li pa ka konprann sa, men nou menm nou sipoze ka konprann sa e nou sipoze fè yon lòt bagay. Nou sipoze al atake moun dirèkteman ki responsab pou ensekirite nou ladann la. E nou konnen se si nou pa fè l, pitit nou ak pitit pitit nou gen pou l kanpe anfas pitit pitit Boulos, anfas pitit pitit Bidyo. Li pral toujou restavèk yo, esklav yo. Nou p ap soti nan sa nou ye a si nou pa vize ènmi an menm jan w wè Desalin te vize kolon an. Pou nou resoti nan sa nou ye a, fòk nou atake oligak kowonpi siwo libanè a, sitou li menm, ak tout lòt alkolik kowonpi parèy li yo. Poukisa nou gen respè pou moun sa yo, kote nou ka atake ti bandi, men gwo bandi sa yo, nou di nou pap atake yo? Poukisa? Tout tan moun sa yo la, tout tan ou wè gwo, gwo bawon sa yo la, ke yo menm yo pap janm rasazye avèk sa k rele richès peyi Dayiti a, ke yo menm se de fanmi an fanmi, se fanmi pa yo sèlman ki pou jwenn richès peyi Dayiti, se pa pitit Desalin yo. Tout tan nou pa fout moun sa yo deyò nan peyi a, tout tan nou pa fout yo bwa kale nan peyi a, nou pap janm gen solisyon non. Tout tan nou pa fè yon table rase pou nou elimine sistèm sa a, nou pap janm gen solisyon non. Alò poukisa la nou pral pran tout enèji nou, nou pral dèyè ti bandi a sapat yo, pandansetan nèg sa yo tou pre yo nan mitan nou la, y ap mache nan mitan nou la, tout lajounen ap fè konferans de près, tout lajounen ap pale, nèg a vès sa yo, politisyen kowonpi sa yo, tout lajounen yo nan primati a. Poukisa nou ba yo tout enpòtans sa a? E bandi yo ye tou. Leta a se bandi. Leta a se bandi. Nou sipoze fè dezobeyisans sivil pou nou atake yo, rache yo a manchèt, boule yo, pou nou soti nan sistèm kowonpi sa a. Paske sistèm kowonpi sa a, kisa k kenbe l kowonpi pa anba? Se kominote entènasyonal la, se anbasad yo. Ka nou fout anbasad yo a deyò, fò nou met dife nan anbasad yo a pou nou di yo nou pa bezwen ankò. Met dife nan anbasad yo a, paske sistèm koripsyon an, se ladann yo vle pou nou egziste, pou yo menm pou yo ka toujou gen kontwòl nou. Enben, sistèm sa a, se li menm pou nou fè table rase avèk li, pou nou elimine l. Pou elimine l, se pa bandi ak sapat yo sèlman non pou touye. Fò touye gwo nèg yo ki se gwo oligak kowonpi yo, jan m di w lan, Kanada te sanksyone Chérif Abdallah, Reynold Gibbs avèk Gilbert Bigio. Alò, nou pa ka monte al pran nèg sa yo? Nou pa ka atake nèg sa yo? Poukisa la a? Alò, ou vle kite yo la a? Poukisa? Pou pitit a pitit pitit ou ka toujou pral kanpe devan pitit pitit Chérif Abdallah? M di ayibobo pou nou, m di mèsi. Ke pèp la kontinye leve kanpe e ke pèp la fè wout pou l fè ki se mache al boule tout anbasad yo, al nan primati a, al chache nèg sa yo, al fout yo bwa kale nan primati a. Pou jenerasyon sa a wè kisa Ayisyen ka fè, menm jan zansèt nou te fè kolon blan an. Pou jenerasyon sa a wè pou yo ka di pitit yo men sa Ayisyen ka fè pou yon lòt jenerasyon politisyen pa janm fè malpwòpte sa ankò, pa janm vin vann etranje peyi nou epi l panse l n ap kanpe gade l. Fòk gon jenerasyon ki pou fè temwanyaj men sa Ayisyen te fè moun ki te panse yo t ap fout li deyò sou tè sa. Li te manje moun sa yo, li te boule moun sa yo, li te rache moun sa yo. Ayibobo.